OPFFS sa l ap fè? Shalom, Officer Michael. Kesyon nou gen pou ou jodi a, èske mwen ka vin yon Izrayèl pa lafwa? Shalom, lapè Bondye avè nou, se ofisye Micah, IUIC Haiti. Nou fèk sòti nan kan la, paske anpil nan nou, nou panse se Izrayèl pa lafwa nou ye, paske nou pa konn kiyès nou ye. Tout kou ou pa konn kiyès ou ye, ou pa konn kote ou sòti, ou pa konn kote ou prale. E sa fè, nan Ezayi 1 avèk 3, li di konsa, bèf ki bèf, konn kiyès li ye, men pèp Izrayèl la pa konn kiyès li ye, li pa konn kiyès ou ye. Paske sonje depi nan Jenèz, nan Jenèz 25, vèsè 20, ou ka kòmanse nan 21, pou nou wè Rebeka te fè de timoun, de marasa. Li fè de pèp, kalite pèp. E pèp sa yo vin tounen, li te fè Jakòb vin tounen 12 branch fanmi pèp Izrayèl lan. Apre sa, Bondye pran nou, li mete nou esklavaj, nou bliye tout sa nou te ye. Nan Ezayi 46, vèsè 3, li di konsa, se ti rès pèp li an, li konnen, li te fè a, nou Izrayèl, ki an fè, nou sòti.